Libera, libera. Konbyen koudèy sa la ye? An, m te bliye wi, m sot pran kanè a pito la, tande, men w avè fenk peye rès kòb lekòl la. Ban m, ban m sa. Gen dlo la. Kisa? Mwen? Lè m te lekòl, premye trimès 9, dezyèm 9, twazyèm 9. Kounye a m peye yon klas de fwa pou yon timoun 3. Mwen ki nan lopera sa, m pa nan bagay sa. Mwen menm. Kisa? Mwayèn 3? Bon, men li, men wè 3, 3 pake ladan. Talè. An, se sa m ap di, se pa kanè a pitan m nan wi. Pitan m nan, ki ta bay fè mwayèn 3. Oh, li byen pase. Isi yo anpil. 7. Oh, li byen pase wi, mezanmi. Li fò konsa. Men non, m ap peyi. E kanè sa? Moun 3 yo, ou konnen moun 3 yo. Moun 3 yo, papi, ansyen kanè yo, wi. Ansyen kanè yo. Gade, ansyen kanè yo, papi. An gade, gade, non, e sa m bliye, m bliye, m bliye, gade. Ane sa m pa te lekòl menm, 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 menm. M te malad, pa m pa t menm lekòl menm ditou. E sa k fè mezanmi. Talè a sa w sot di? Mwen, non, pa m pa t menm lekòl. E sa k fè ben mezanmi mwen, wi. Papa pa t voye w lekòl? Non. Men lè pi ta fè mwayèn, lè w wè kanè yo gentan di konsa mwayèn 9 ou te konn fè lekòl. Bon 9, m te konn sa li, ane sa m pa t ale menm. E sa pou kiyès li ye? Trimès sa m pa t ale, m pa t ale lekòl menm, menm, menm trimès sa. E pwen sa yo, kote w jwenn pwen sa yo yo ba w lè w pa t ale lekòl menm? Non. Kado fò kado. Trimès sa m pa t ale menm. Mezanmi, vye bèy sa yo.